Nous savons tous que les moments sont difficiles, surtout pour notre chère Haïti. Bon, mezanmi, tande byen, zen an melanje. Bedjine pale fransè, fanatik Rutshelle yo se pa de trip yo pa trip sou Bedjine, se pa de sakrifye yo pa sakrifye Bedjine ak koze fransè sa. Men avan mwen ba nou tande kòman Bedjine t ap pale fransè yo, kite mwen di nou game nan ta pral chofe plis toujou lè Bedjine fè deklarasyon sa. Bedjine! W ap tiye granmoun nan! M ap fout tiye l menm! M ap fè l fè sik! Hey! M ap fè l fè tansyon! Epi si nou la, leve de men, leve! Nou wè deklarasyon sa, fanatik Rutshelle yo te ka padone Bedjine tout bagay, men bagay granmoun nan, m pral tchwe granmoun nan, se tchwe m vin tchwe l lan, fanatik Rutshelle yo di, sa se derespektan, sa se manke respè ak yon ikon. Si fanatik Rutshelle yo fache, ebyen fanatik Bedjine yo menm se rejwi y ap rejwi paske yo di zandolit nan pran kalòt lan mezi figi l. Tande byen, se pa de zen non k pa deyò an la. Avan m tonbe nan zen fransè a, m pral ba nou wè kòmantè, kite m di nou, se pa de kritik Bedjine pa pran pa rapò avèk videyo sa k te pòpòp sou entènèt lan kote moun yo di ki mòd abiman sa, ki bagay pantalon sou tèt bouda sa, kilòt pa fèt pou l parèt eksetera. Se pa de kritik, men tande m di nou, fanatik Bedjine yo, yo menm yo toujou wè bagay la yon lòt jan, yo di men fresh, men swag, men drip, fanm pa yo pi bèl, atis pa yo pi bèl, se pa de kòmantè. Ou menm di m si w renmen abiman sa, si w renmen outfit sa, si w santi Bedjine pase an bèt nan outfit sa, just mete l nan kòmantè si w se fanatik Bedjine. Kounya, ban m tonbe nan zen an, tande byen, moun yo toujou ap di Bedjine se yon timoun li ye devan Rutshelle. Men lè yo di timoun nan, se pa tankou nan laj sèlman non, men se pito kite ti lèzanj lan fè wout li paske l apèn vin nan HMI pou l ap fè tout lòbèy sa pou n pral konpare l avèk ansyen moun. Lè yo pale de ansyen moun, fanatik Bedjine yo vle fè referans a Rutshelle. Men fanatik Rutshelle yo di, ebyen granmoun ret granmoun paske nou fè bagay pèsòn moun poko fè nan HMI sa kòm fanm. La, m vle pale de fanatik Rutshelle yo ki toujou ap fè kòmantè sa. Pa bliye vre, si w ap gade an tèm dakonplisman, an tèm de moun ki fè lòbèy, ki fè bagay, ki pran pri non site entènasyonal, k al fè lòbèy jous nan kontinan, la a, m p ap ba w manti, si w ap pran yon moun sou beton an la ki nan fanm yo k toujou sou beton an, pa ka sote Rutshelle paske se li k fè plis bagay. Ebyen bagay sa a, m p ap ba w manti, te toujou rete yon bagay fanatik Bedjine yo pa vle aksepte e fanatik Rutshelle yo tou pa vle aksepte pou pèsòn moun konpare Ruth avèk Bedjine. Ebyen kounya ann travèse nan kesyon fransè an, kote ke fanatik Rutshelle yo pral fini avèk Bedjine. Ann tande, ou menm k ap gad videyo an, k ap tande, di m si Bedjine se yon pakè li bat la oubyen èske Bedjine se enpwovize l enpwovize bèl fransè sa yo. Beaucoup d'entre vous connaissent mon histoire. Vous savez que j'ai été bénie d'un don, un talent en qui je ne crois sincèrement, vient de Dieu. Mais même avec cette bénédiction, la vie m'a lancé des défis. J'ai eu ma part d'adversité, des revers qui m'ont fait tant douter. Il y a eu des moments où je me suis demandé si je remonterais un jour sur une scène comme celle-ci pour regarder vos magnifiques visages. Mais ce soir, je suis là. Nous savons tous que les moments sont difficiles, surtout pour notre chère Haïti. Mon cœur saigne pour tout ce qui se passe. Nous devons garder la tête haute. Koze lari a fè respè. Nous devons être plus unis que divisés, parce que notre force se réside dans notre solidarité, dans notre amour les uns pour les autres et dans notre esprit incassable.